Hello, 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 hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a nou vini ansanm avèk yon ti tèt videyo pou ou menm. Videyo a kisa li ye? Se reyaksyon granma. Malgre gen kèk moun ki konn ap ekri nou, ki konn ap di nou, nou pa konn fè, e pa yo poko janm wè ke nou fè granma sipriz. Nou konn fè granma sipriz dèyè kamera. Men, nou te vle fè l sipriz sa pou fèt li, pou nou te kapab wè ke se pa tankou tout sipriz ke nou fè manman nou pou nou nan mete l sou rezo sosyo. It just like, kòm se birthday l, nou mete l, men se pa pou di se mete ke nou t ap mete l. Ok? So, avan nou ale pi lwen, n ap di yon gran mèsi a ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la, e yon gran mèsi a ou menm ki fèk monte sou chanèl la. Byenveni nan fanmi Modès. So guys. Hey guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Men zen an, ok? Men zen an. Bagay la pral myèl. Mwen m gentan wè l pral myèl. Rete la. N ap tounen! Avan nou ale guys, pa bliye pataje l, pa bliye kite yon like e pa bliye kite yon kòmantè. Sa n ap fè, n ap mete yon kamera, sa n ap fè, n ap mete yon kamera devan, epi lè l ap antre, pou yo wè, pou nou kapab wè lè l ap antre, paske lè l ap vini, paske se nan travay l ap sòti, l ap gen inifòm ni sou li, ok. Se sa k fè nou wè m, nou wè jan m ye, si m al mete m bwòdè l pral sispèk. L ap sispèk. A vle di ke n ap mete yon kamera devan, poutèt lè l ap antre, epi n ap tande tout sa l ap di, epi aprè, pase pòt li ap fèmen, e mwen menm m ap rete nan badoum nan, m ap avèk lòt kamera nan men m, epi kan l ouvè, epi Li pral wè sipriz la. L ap wè sipriz la. So, m pa konnen ki reyaksyon l, m pa konnen. So, ann nou rete swiv pou n al wè reyaksyon granma sou kado fèt li. Yes, yes, se nan shop sa ke nou te antre, nou te ale, nou te ale, w ap wè men Guerline lonje men ban nou, salye nou. Ok, nou pral esplike w tout bagay, ok guys? Ann nou rete swiv pou nou wè kòman tout bagay pral ye. Alright. Yes guys, so nou ansanm, ok, nou ansanm. So, nou vin fè manman nou bèl sipriz. So, videyo sa. For her birthday. Yeah, pral gen ayayay nan videyo sa. Ok guys, so, pa fè nou konnen èske ou wè ke nou gen gou guys, ok? So. She will like it. Yeah. Jan n ap fè l sipriz la guys, se pral gwo bagay pandan l al travay. So, lè l vini, epi l ap jwenn chanm ni ranje. Se pral gwo koze. Ok guys, se nou menm ki pitit, se nou menm ki mari, so fò nou fè l bèl sipriz. Right? Fò nou fè kè l kontan. Yeah, fò nou fè kè li kontan. Ok? So, li travay pou sa. Li pa yon manman ki pa travay. Li travay anpil. Li travay di pou sa. Li k manman, li k papa. Li k manman, li k papa. Si n te ka fè l plis ke sa, n t ap fè l li. Exactly. E se la men nou rive. Ebyen guys, ann nou swiv, ok? N a swiv pou n wè kòman tout rès bagay yo pral pase. Ok? 3 weeks later. Se vrèman bèl. M swete lè granma sot travay, pou vrèman, pou granma vrèman kontan a travay nou fè pou li. M swete li vrèman happy. Fè m konnen èske nou renmen lanp lan. Bèl bagay. Mèsi. I hope grandma happy. Guys, Se konsa nou pral sipriz granma. So n ap swiv sa. Li nan wout, li pral vini. So nou oblije nou vin kache. Epi kan l ouvè pòt la, ok, nou fèmen pòt la. Kan l ouvè pòt la, epi kounye a la, pou nou wè ki reyaksyon ke li pral fè, ok. An nou rete swiv, talè li pral rive, ok. Front door open. Oh, gode mwen. Thank you. Nan chanm ou ye? Ou di, mwen te vin achte bagay sa pou mwen. M pa bon jodi a menm. Ou pa bon pou? Ah, aprè midi a m tounen manje. Ou dwe? Ou dwe? Yeah. E, m pa. Sèl tansyon pran jodi a. E, tansyon ki wo? M te kontwole l maten an, wi, m te pran remèd yo. M pa bon, m pa bon, rele m rele nan maten an. M te fè espageti, wi, m te fè espageti. E mwen ki di, moun sa yo te fin envite la. Paske li te pase la, li te vini grangou, li te vini fè yon ti diri pou li. Pa t gen diri? Diri a te fini, wi, tout moun la yo te tèlman renmen diri sa. Se m ap fè pou yo ankò. Mwen te prese fè yon tèt chaje. Lè m tou kote pagen an, oh my God. Kòmsi m tande m di, oh. Wi. Wi. Yo soti. Yo kite l. Yo pa la? Yo pa vini? Y ap vini talè, wi, yo vini. Gade yon kaka. E monte l ap monte desann la, wi. Oh, mèsi, Jezi. Sa Kaya mwen fè kontan. Kòman? Sa Kaya mwen fè kontan. Kòman? Ooh, fè m rete kè m. Oh my God. Kòman, kòman, kòman? How? Oh my God! Surprise! Surprise! Turn on the light. Non, lòt limyè a, limen sa tou. Guys, Granma sezi. Pran dlo, pran dlo pou granma, pran dlo pou granma. Granma sezi. Granma sezi. Granma sezi, mes amours, granma sezi. Oh my goodness. Granma sezi. Granma sezi, guys. I'm sorry. We love you. We love you. Happy birthday, grandma. Happy birthday, grandma. Yeah. Nou ta fè plis ke sa. We love you so much. Guys. Oh, wow. Yeah. Nou met kouwòn nan pou nou a tout inifòm nan, guys. Se konsa pou nou ta fè sipriz la, guys. Nou pa gen le chwa. Oh my God. Se sa ki p ap dòmi, non? Se sa met ti bagay Christmas sou li pou n fete. Ooh. Grandma, what do you think? You like it? Grandma poko ka pale. You love it? You love it, Grandma? Men, mwen men nou rete kè nou. Vin kenbe ba isi. Grandma di, oh, e pa la, ou gen ti piti ap fè bri. M di, wi, yo soti, yo kite la avè m. Wi, m di, wi, Guerline antrave. Ou kwè Guerline pa ta bay yon bout pawòl? Oh, m pa ta gen pawòl ankò. Wi, wi, grandma birthday. Yay! Woo! Grandma sezi. Grandma sezi. Guys, man. Chita. Ou mèt chita. M pa gen mo, m pa gen mo, m pa gen mo, m pa gen mo. Me too. Woo. Pa monte, Sonson, pa monte. Oh, man. Enjoy your day. Eh? M pa gen sa pou m di. Yeah. Wow. Poukisa nou fè sa? Nou pa fè anyen, grandma. Nou pa fè anyen. Nou fè sa n te sipoze fè. Yeah. Nou sèlman fè dwa nou. Yeah. Yeah. Why you turn it off? Turn it on, Sonson. Medam yo tiye m wi guys. Yo tiye m. Epi men, gade foto. Oh, ah, yes. Oh, wow. You love her so much. Yeah. Wow. Woo. Yes, thank you. You gonna do this for me too? Yeah. Sa, Pa gen mo. Sa pou m di, m pa gen mo. Ay, ay, ay. M pa gen mo, m pa gen mo. Se de hug sèlman m ka ba yo. Woo. I love you so much. Yo fè m kriye, yo fè m kriye, yo fè m kriye. Guys, yo fè m kriye. Oh my God. Grandma pran balèn li kenbe nan men l, guys. Grandma. Sonson ki ban mwen yo, met atè. Grandma pa gen mo non, guys. Grandma pa gen mo. Sipriz la manke rete kè grandma, mezanmi. Yeah. Se on sipriz ki manke chanje la. Yes, mezanmi. Kote m plis sezi. M al travay, m kite chanm mwen. Lè m vini. Epi, pwoblèm nan, si m te soti nan garaj la, m ta kwè gon bagay ki chanje. M pa konn renmen soti nan garaj avan m, e lè m fin benyen, m renmen soti nan garaj. E lè m parèt, tèlman sezi, m wè o. M wè tout bagay chanje, new chanm, m wè tout bagay chanje, new kapèt, m di, pantan, kè m manke rete. Limyè tout atè. Tout limyè tout atè, kabann, gade dekore, new. M di, waw! Oh non, m konn jwenn sipriz men 2 pitit fi m yo, m di Bondye mèsi. M pa travay an ven, m pa travay an ven. Bondye ban m 2 pitit, men m santi li ban m 2 pitit. Yo chanje chanm mwen san ke m pa konnen. M just vini sot travay, m pa wè premye chanm m te gen an, yo retire l, yo lage l nan garaj la, yo mete yon new chanm pou mwen. Oh non, sa se inexplicable. Alò non, m di Bondye mèsi pou sa, e m di nou mèsi tou, tout moun ki te swete m bòn fèt, m di nou mèsi. M di pitit mwen yo mèsi tou pou Bondye ba yo bon kouraj pou yo kontinye travay, pou yo sèvi avèk mwen pi byen toujou, paske lè ou gon manman oubyen ou gon papa, si w ap fè yon bagay avèk li, se avan l mouri pou fè l. Se pa lè l fin mouri pou fè yon bagay pou li, e pandan l vivan, si w gon bon bagay pou fè pou li, pou l kapab fè kè l kontan, pou l kapab wè pitit li kanpe avèk li. Que le Seigneur vous bénisse. Bondye beni pitit mwen yo, Bondye ap beni yo plis pou l kapab toujou sèvi avèk mwen jan yo vle. E jan m vle a tou. Mèsi Bondye. Mèsi tout moun k ap gade videyo sa. Kontinye gade l, pataje l pou nou.